Medam, mesye, bonswa. Non mwen se Ignace Jean Baptiste pou Chèv TV Media. Jodi ankò, sa fè yon plezi, gran plezi pou nou pote yon lòt videyo pou ou. E nou di w mèsi ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko abòne avè li, k ap swiv nou, pa neglije abòne ansanm avèk li, piske enfòmasyon n ap pote yo, nou panse ke yo kapab itil ou. Ebyen, nou di w ankò pa neglije pataje videyo yo avèk tout zanmi w, fanmi w, tout moun ke w konnen ki sou kontak ou, pou w kapab pataje videyo sa yo ansanm avèk yo. E yo menm tou, si videyo fè yo plezi, mande yo pou pataje yo avèk lòt moun tou, pou pèmèt chanèl la ale pi lwen. E ou menm ki poko abòne e ki petèt pa konnen kòman ou kapab abòne, ebyen anba videyo a w ap wè yon kote ki make subscribe. Ebyen klike sou subscribe la, epi sou kote li w ap wè yon ti klòch ki parèt, klike sou ti klòch la, e si w ta wè li sou pèsonalize, retire l, mete l sou tout oubyen all, selon jan telefòn ou an li menm li pwograme. Alò, nou di w ankò, toujou kontinye e swiv nou sou chanèl la, piske enfòmasyon n ap pote a, nou kwè ke y ap itil ou e y ap itil tout moun ki sou kontak ou, si ou menm ou deside pataje yo ansanm avèk yo. Jodi a se dimanch 20 avril, 20 jen 2021. Alò, nou di w ankò, nou pote yon lòt videyo pou ou. Ebyen, jodi a kisa n pral pataje ansanm avèk ou nan videyo sa a? Pa bliye, nan lòt videyo ke nou te pote pou ou, nou te di w kijan ke w kapab mande viza nan anbasad amerikèn. Ebyen, nou pa konnen si ou menm ou swiv tout pwosesis yo. Sèl bagay ke nou konnen, pou moun k ap mande viza touris nan anbasad amerikèn ann Ayiti sitou, ebyen, anbasad la, li pa ouvè pou moun k ap mande viza touris, sa nou rele viza B1, B2 a. Sèlman, yo ouvè pou yo pwosès yon seri de dosye ki yo menm, moun swa paran ki aletranje ki fil pou pitit yo, madanm, mari, ki yo menm fil pou lòt, ebyen, lè sa a, se viza sa yo ki yo delivre a moun sa yo a pou pèmèt yo rantre Ozetazini. Men quand il s'agit de viza touris, e jiska mentnan yo poko bay viza touris ann Ayiti depi aprè kovid 19 la. Ebyen, ankò jodi a, n ap di w si ou ta bezwen yon viza meksiken, kòman w kapab jwenn li. Tou dabò, youn nan bagay ke n ap fè w konnen, Meksik li sitiye ann Amerik di Nò. E nou te di w nan lòt videyo yo, nan Amerik di Nò a, li genyen 3 peyi ki fè pati de li, se Lèzetazini, le Kanada e le Meksik. Ebyen, tou le 3 peyi sa yo, yo gen fwontyè youn ak lòt. Alò, kounye a ou menm, nou konnen, gen de moun ki vle rantre Ozetazini, men ki pa jwenn yon viza pou l soti ann Ayiti pou l vin la dirèkteman, oubyen ki pa genyen yon paran oubyen madanm oubyen mari ki fil pou li pou l rantre isit Ozetazini. Men, gen de moun tou ki aranje yo, yo jwenn yon viza Meksik, e de Meksik, yo rantre Ozetazini. Alò, ou menm ki ta renmen al mande yon viza pou ale Meksik, ebyen, genyen plizyè bagay pou fè. Men, sa ke ou dwe konnen, lè ou pral mande viza pou ale Meksik, se ki tip de viza ke ou bezwen, piske ou konnen gen plizyè tip de viza. Dèfwa, se tip de viza ou al mande a, e selon jan ou menm ou prepare w pou entèvyou ke w pral fè a, ebyen dèfwa se sa k fè w pa jwenn viza a. Kidonk, Tip de viza ke w pral mande a, li gen rapò avèk entèvyou ke w pral fè a. Pa egzanp, si ou pral mande yon viza touris, kidonk yon viza B1, B2, e ou konnen se yon peyi ou prale, lè sa a se touris ke w pral fè, ebyen, premye bagay ke w konnen pou w genyen, fòk ou ka demontre ke non sèlman ou gen mwayen pou pase sejou ke w pral fè nan peyi kote ou prale a, pa egzanp, nou sot ap pale w de Meksik, fò w gen mwayen lajan pou w al fè sejou a, epi tou fò w ka konvenk ofisye konsilè la, jisteman pou fè l santi ke ou pa bezwen rete lakay li. Otomatikman ke li wè ou enterese pou rete lakay li, tandike viza touris lan, li pa ba w otorizasyon pou rete nan peyi a kote ou vle ale a, ebyen, si w pa ka demontre l ke ou pa enterese pou rete, ebyen, l p ap ba w viza a. Men si w montre l ke se vizite w pral vizite, petèt se ti kòb ou pral bwè, ou pral shopping, petèt ou ka santi ke ou nwi lakay ou, ou chita twòp, ou ta vle al pase yon sejou, ebyen, lè sa a, ou genyen des arguments pou montre l ke men sa w pral fè, rete lakay li pa enterese w. E lè sa a, ou kapab wè li ba w viza pou ale. Men tou, nan sans sa a, efektivman, li difisil. Poukisa l difisil pou w jwenn yon viza Meksik si jamè ou vle ale, se an touris ou vle ale? Ebyen, yon peyi ki genyen fwontyè avèk Lèzetazini e ke ou konnen anpil fwa Meksik se yon peyi tranzit li ye pou Lèzetazini, ebyen, lè sa a, fòk ou menm ou byen prepare pou al mande yon viza Meksik e ki ka pèmèt ou ou jwenn li, piske yo konnen yo pran anpil kou nan sans sa a deja. Si ou pral fè touris, se nòmal ke yo ka ba w viza, piske yo konnen lè ou vini an touris, se depanse ou vin depanse. E lè sa a, yo menm yo bezwen lakay yo, ekonomi lakay yo ap mache. Men si kounye a la, se an tranzit ou ye, ebyen yo konnen ti kòb ke w vin avè l la, se pa la ou pral depanse l. Se jisteman se pase w ap pase. Ebyen, si w ap pase kounye a la, lè sa a, yo p ap enterese pou yo ba w viza a. Men kounye a tou, se pa sèl kategori de viza ki genyen pou Meksik. Ou ka al mande yon viza etidyan, si w bezwen al etidye, ou gen dwa mande yon viza etidyan. Men kounye a la, fò w gen mwayen pou montre tou se etidye ou pral etidye. Lè sa a, yo p ap menm gen pwoblèm avè w, paske yo konnen si w ap vin etidye, se nòmal pou rete. Lè sa a, ou pa pral nan kesyon èske w ap rete oubyen ou p ap rete. Men, si kounye a la, se pa yon viza etidyan ke ou mande, se yon viza touris w al mande, ou konnen gen anpil kesyon yo pral poze w. Ou gen dwa tou, se yon viza dafè ke ou bezwen. Pa egzanp, si w se yon òm dafè, ou ta renmen rantre o Meksik pou al gade ki jan biznis fonksyone, ki kontak ou ka etabli nan kad biznis ou an Ayiti, jisteman pou etabli de patenè ansanm avèk de moun ki yo menm lòt bò a nan biznis pa yo, ebyen, lè sa a, yo ka ba w yon viza kòm yon viza dafè. Tou kòm tou gen sa n rele viza imigran, sa n rele pou kesyon imanitè. Alò, yo konnen depi se imigran w ye, lè sa a, se pa, menm si se pase w t ap pase, men yo konnen ou pa pral gen pou pwouve ke w ap retounen. Yo konnen se imigran w ye, ou pa gen pou pwouve ke w ap retounen. Alò, lè sa a mwen kwè ke gen dot viza, anplis de viza touris la, ke w kapab mande e ki kap rann pwosesis la pli fasil pou ou, pou w kapab jwenn mwayen pou yo ba w viza a e ke ou menm ou ka fè sa ke w pral fè a. Alò, nou di w ankò, e si ou vle mande, al mande yon viza o Meksik, e premye bagay ke w gen pou fè, e sa w dwe konnen tou, ou gen pou pran yon randevou. Ebyen, randevou a, ou p ap peye pou pran randevou a. Ou p ap peye pou pran randevou a. Se ok. Lè ou pran randevou a, ebyen, pou pran randevou a, ou pral monte sou sit anbasad la. Ebyen, nan seksyon kote ke ou pral mande viza a, seksyon viza. E lè sa, sa w ap fè, y ap mande w pou kreye yon email address. Avèk email address la, lè w fin kreye l, ebyen, y ap di w ki tip de dokiman ke w ap bezwen. Ebyen, dokiman w ap bezwen yo, nou ka di w se prèske menm dokiman, kòm alòdinè ke lè w ap tcheke yon lòt anbasad w ap mande viza, nan yon lòt anbasad, se prèske menm dokiman yo. E lè sa a tou, si genyen de dokiman adisyonèl ke yo kapab mande w, lè sa a se ou pou kreye mwayen pou jwenn dokiman adisyonèl ke y ap mande w. Sèl bagay ke w ap wè tout dokiman ke y ap mande w nan kesyon lè w monte sou sit la. Ok. Finalman, lè w fin kreye email address la, ebyen, yo fin di w ki tip de dokiman ke w ap bezwen, ebyen, yo pral pran randevou ansanm avèk ou pou w al depoze dokiman sa yo nan anbasad la. Ebyen, kounye a la, lè w fin depoze dokiman sa yo a, ebyen, yo pral ekri w ankò pou yo di w, ebyen, ou gen randevou tèl kote, e nan tèl dat ou gen randevou pou ou ale nan anbasad la. Lè sa, fò ou genyen lajan pou pote lajan pou ou kapab peye viza ke ou pral mande a, si jamè ke ou ta jwenn li. E sèl bagay ke n ap fè w konnen, e viza meksiken an, se pa yon viza ki chè. Li pa chè. Mwen kwè ke se anviwon antre 40 a 50 dola pou w ka peye viza meksiken an. Men kounye a, pwoblèm nan, sa ki rete kòm pwoblèm, ou konnen gen anpil moun ki yo menm ta renmen jwenn yon viza meksiken, jisteman pou yo kapab fè Ayiti, de Ayiti, yo ka fè tranzit lòt kote, pa egzanp, sitou nan Amerik Santral la, oubyen tou moun nan gen dwa pran de Santo Domingo, Ayiti Santo Domingo, e Santo Domingo Meksik, e lè sa a, moun nan li menm, lè li fè tranzit sa a, ebyen, jisteman, lè l rive Meksik, kounye a la, ebyen, fòk li kapab aranje l pou ke li jwenn kòb, non sèlman pou l pase sejou ke l pral fè yo, men biyè davyon an tou. Achte biyè davyon an, la, ou konnen, fò w gen mwayen pou sa. Epi tou, youn nan bagay ke yo ka mande w nan anbasad la ankò, yo ka mande w, 1, pou pwouve ke ou gen ase lajan nan men w pou kapab fè sejou yo, e genyen yon dokiman ke yo kapab mande w tou, ki m ta di ki tankou sa w ta rele yon déclaration définitive d'impôt sur les revenus, sa w ta rele konsa lakay ou, sa w rele impôt sur les revenus an. Nan dokiman sa a, li kapab mansyone tout sa ke w genyen, tout sa ke w posede kòm byen, e ki ka pèmèt yo wè efektivman ke ou p ap rete lakay ou, ou pa enterese rete lakay ou, ou gen de bagay ase ki kapab pèmèt ou viv lakay ou. Ebyen, dokiman sa a, li posib ke yo kapab mande ou l, e si yo mande ou l, fòk ou menm ou kapab prepare li pou ale ansanm avèk li. Alò, nou di w ankò, jwenn viza a, ou gen dwa ale, ou pran randevou, ou ale, ou al mande viza, ou ka jwenn li, ou ka pa jwenn li. Yonn nan bagay ke w dwe konnen, yon viza se yon koutwazi ke l ye. Se pa yon obligasyon si w al mande yon viza nan yon anbasad pou yo ba ou l. Men kounye a la, ou menm, jan w pral prezante nan anbasad la, agiman ke w pral bay, ki pou montre ke sa w pral regle a, ke li enpòtan, e pou montre tou si se an touris ke w prale, ou pa gen entansyon rete lakay yo, ebyen, lè sa a, ou kapab jwenn viza a. E nou konnen gen anpil moun ki ann Ayiti, yo menm ta renmen rantre Ozetazini, men ki pa ka vini dirèkteman. Gen anpil moun se pa trajè sa yo fè. Bon, mwen menm, mwen ta kab konseye w, e lè m ap gade sou rezo sosyo, m ap gade moun k ap fè yon seri de vwayaj klandesten, m ta rele l konsa, moun k ap fè tranzit, k ap soti ann Ayiti, k ap fè Panama, de Panama, moun nan pral fè Meksik, e dèfwa moun nan se li soti Brezil, dèfwa gen dòt moun tou ki soti Ondiras, ki soti Salvadò, ki soti Nikaragwa, tout moun sa yo ta renmen rantre Ozetazini. Men si w gade pou w wè kijan vwayaj sa yo ap fèt, e se vrèman, se vrèman, se yon bagay ki riskan. Li riskan, ebyen, ou menm ki petèt pa t gen enfòmasyon kòman w te kapab mande viza pou w ale Meksik, ebyen, jodi an nou pote l pou ou. Ebyen, pa neglije e al tande videyo sa a. Lè w fin tande li, ebyen, mete tout sa nou di w la yo an pratik, epi kounye a la, w ap byen ame pou kapab al mande yon viza Meksik, menm si destinasyon an se pa ta Meksik ke l ta va ye. Alò, de Meksik etan, lè sa a, destinasyon ke w genyen an, ou kapab pousuiv li. Paske ou konnen, si w rive Meksik, ebyen, li fasil, bon, alò nou pa pral di fasil, men li posib pou lòt destinasyon ke w konnen w genyen an, m pa pral di l pou ou, paske w konn ki destinasyon li ye. Men lòt destinasyon ke w konnen w genyen an, ebyen, l kapab pi fasil pou ou pou atenn li. Men, il fo ke ou menm pou mete brenn ou deyò, fè memwa w travay, pa al bay raketè manje lajan w. Olye ke w al bay raketè manje lajan w, prepare dokiman w, prepare tout sa w konnen pou w kapab al mande viza nan anbasad la, enben prepare yo, olye ke w al pran lajan w, w al bay yon nèg pou di l, enben m ta renmen al Meksik wi, mete yon viza Meksik pou mwen non. Moun nan pral mande w yon pakèt lajan, e si w betize, se yon fo viza ke l pral mete pou ou. Risk pou l mete fo viza pou ou a, li enòm. Pou ki rezon? Se paske gen anpil moun k ap mande viza pou Meksik. Ebyen, lè genyen anpil moun k ap mande viza, e genyen pa gen ase viza pou yo bay tout moun sa yo a, ebyen, se lè sa a raketè a li menm, li jwenn maj de manèv pou ke li ba w sa ki pa bon an. E depi w tande w kòmanse pran nan fo, ebyen lè sa a, non sèlman w ap pèdi lajan w, ou ka pran prizon, tout bagay ka rive w. Fèt atansyon ou menm, lè pa egzanp, ou vle fè yon vwayaj, ou gen yon destinasyon, ebyen planifye l, prepare l, e prepare l byen, epi w ap wè w ap reyisi li. Alò, jodi a, se sa n te pote pou ou nan videyo nou yo. Alò, nou di w ankò, ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl la, pa neglije al fè sa. E anba videyo a, w ap wè yon kote ki make subscribe, peze sou bouton subscribe la, w ap wè yon ti klòch ki parèt, klike sou ti klòch la. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout oubyen all, A 2 L. E a chak fwa ke m poste yon videyo, w ap jwenn li otomatik. Epi nou di w ankò, like videyo yo e pa neglije pataje yo ak tout zanmi w, fanmi w, tout moun ke w konnen ki sou kontak ou, ke w kapab pataje ansanm avèk yo. E sitou enfòmasyon sa yo ke nou sot ba ou la, ebyen nou kwè ke y ap itil ou, y ap itil zanmi w. E ankò, Nou kwè pwochen videyo a l ap pli enpòtan. Paske sa nou pral pale de li a, l ap pli enpòtan ke sa w wè la a, nan menm kad vwayaj sa yo toujou. Ebyen ankò, nou di w ankò, bòn nwi. Pa neglije pataje yo e ankò pa neglije pote kòmantè w pou di nou tout sa w renmen, tout sa w pa renmen, e nou menm pou n ka korije sa ke w pa renmen yo, pou n pote yon pi bon sèvis pou ou. Mèsi tout moun, babay, bòn nwi.